Yon gwo bonswa pou tout entènot mwen yo. Mwen se Doktè Danies Adrien. Mwen vin pataje avèk nou jodi a 7 konsèy ki ka ede nou konbat chalè nan yon minit. 1, Nou dwe bwè anpil dlo. Chalè gen tandans dezidrate nou. Lè nou bwè anpil dlo, sa ede nou konbat dezidratasyon. 2, Nou dwe benyen regilyèman, konsa nou kenbe kò nou fre. 3, Nou pa dwe bwè alkowòl, ni kafe, ni te, ni bwason ki twò sikre, paske yo pral fè nou pipi anpil, y ap mete nou nan risk pou nou dezidrate. 4, Nou pa dwe mete rad ki gen koulè fonse, ni ki twò sere nan kò nou. Nou dwe mete rad ki lejè, ki koton oubyen len, epi ki laj. 5, Nou dwe manje byen. 6, Nou ka itilize evantay oubyen vantilatè pou ede nou. 7, Nou ka mete yon bokit dlo nan chanm kote nou dòmi an, oubyen nou tann yon rad ki mouye, konsa n ap kenbe espas la fre. Se te 7 konsèy nan yon minit avèk Doktè Danies Adrien, medsen, teyolojyen e politològ. A la pwochèn!